fyè. M still fyè de, sa p ap fè m retire drapo a nan tèt mwen. Sa p ap fè m retire l paske m still fyè de peyi a toujou. M fyè de ekip la toujou, m fyè de ti mesye yo toujou. Sa p ap fè m desann drapo a. E on moun ki ta pale de ti mesye yo mal, konnen yo san konsyans. Yo san. Mwen fè videyo sa la, mwen mete gwo drapo ayisyen m nan tèt mwen paske m still fyè de peyi a toujou. M still, e pa de peyi a non, m still fyè de ekip la toujou paske ekip la jwe, ok, yo jwe, yo, ooh, I love you Haiti. Yo byen jwe, m still fyè de peyi a toujou. M mete gwo drapo m nan tèt mwen la, m konnen pèdi nan yon jwèt pa vle di ou pa ka jwe poutèt sa, ok. Nou still ka jwe, mwen menm m pa t panse si Ayiti te ka rive nan degre sa, nou still ka jwe. Nou, sa ka rive nou pèdi, ok, yon vye pennal fè nou pèdi, men m still fyè de ekip la toujou, m still fyè de ekip la. Mwen menm m ap toujou mete drapo a, m ap toujou mete drapo a paske m still fyè de ekip la. Nou ka jwe, nou ka jwe, ok, nou konn jwe. So se nan match la m soti. Nan match la m soti la. Walmart la. Se nan match la m soti la, cheri. M still fyè. M fyè. Lè m di w m fyè, epi tan. M still fyè, cheri. Lòt ane, cheri, Ayiti, m ap fon on chanpyona. M pa konnen Gold Cup jan l rele a, m ap fè l. M ap mete w ladan l, cheri, ou deja chanpyon. Ou byen jwe deja. Nou wè malgre ekip lan pèdi, m p ap di l pèdi non, malgre l pa genyen, m still fyè de ekip lan toujou. M fyè, m retounen fyè ankò. Lè m di w m santi m fyè, m santi m kontan. Wouch, malgre w wè nou pa genyen, m santi m kontan. M kontan de ekip la, ok? Sa ka rive Meksik, Meksik. Meksik. Sa ka rive Meksik ak, m ap twouble. Sa ka rive Meksik ap selebre viktwa yo. Men nou menm n ap selebre fyète nou, cheri. N ap selebre fyète nou, nou fè fyète nou. Paske pa gen yon moun ki te ka panse si Ayiti te ka rive kote l ye a la, ok? Ayiti rive, li rive, li rive, li rive ankò, cheri. Ayiti dan bang, love you, love you. M renmen nou anpil, ti mesye. Nou jwe, nou konn jwe, nou byen jwe. Love you, Placide. Oh my God, Placide. M renmen w anpil, ou byen jwe, ok? Ou byen jwe. Lè m di w m kontan, malgre nou pa genyen, men m still fyè. M fyè, lè m di w m fyè, m fyè, m fyè, m fyè twòp. Ok? Meksik ap selebre viktwa yo sou nan match la, nou menm n ap selebre fyète pa nou. Paske nou jwe, nou konn jwe, e nou ka jwe. Ok? Nou ka jwe. Ayiti kapab. Nou kapab. Wouch, lè m di w m santi m fyè. M still fyè de. Sa p ap fè m retire drapo a nan tèt mwen. Sa p ap fè m retire l paske m still fyè de peyi a toujou. M fyè de ekip la toujou. M fyè de ti mesye yo toujou. Sa p ap fè m desann drapo a. E on moun ki ta pale de ti mesye yo mal, konnen yo san konsyans. Yo san konsyans anpil. On moun ki ta desann drapo a konnen yo san konsyans anpil. Paske ti mesye yo fè anpil efò. Ok? Yo fè anpil efò. Toujou kenbe drapo a, menm jan nou t ap ba yo love la lè yo te fèk genyen match la lòt jou a. Toujou ba yo love la paske yo jwe anpil. Yo jwe. Yo jwe, ba yo love la, kite drapo a anlè, pa desann drapo a, kite drapo a anlè paske yo jwe, nou jwe, nou konn, ah, m pa santi sa m te ka di ankò, nou jwe, nou ka jwe. Mwen menm drapo sa li gen pou l fè, drapo sa li gen pou l fè konbyen jou nan tèt mwen, paske m fyè de ti mesye yo, yo pa t vin ranse mwen menm. Pa gon moun ki te panse si Ayiti t ap rive kote l ye a la, cheri. M still fyè. Yo pèdi konpetisyon, men yo toujou gen detèminasyon. Detèminasyon. Se bagay nou ka ap swiv si w t ap gad match la, w ap wè malgre yo rete segond pou match la fini, yo still motive toujou. Yo motive, sa ka rive yo pa gen, yo motive, yo motive nan match la. M renmen ti mesye yo. M renmen yo, yo motive, yo konsantre yo sou sa y ap fè a. Bon, sa ka rive yo jwenn yon vye pennal fè yo bagay sou nou, men nou still rete avèk fyète nou toujou. Nou rete avèk fyète nou. M renmen nou ti mesye. M renmen nou Ayiti, m renmen nou ekip Ayiti a. On lè, si nou ka rive la, on lè nou gen pou n chanpyon tou. Ok? E m ta renmen trè pwochènman pou m ap wè Ayiti ap patisipe nan Coupe du Monde. Ok? Nan Coupe du Monde pou m ta wè, oh my God. Si nou ka rive la, sèke nou ka chanpyon tou. Ok? Fò nou ka met sa nan tèt nou. Si nou menm nou wè Ayisyen, nou rive la, nou rive nan etap sa, nan jwèt la la, konnen nou te ka rive chanpyon tou. E sa k fè a chak fwa m panse sa m ap desann drapo a sou do zye m, paske se, sa vle di ou tou wè si, m konsidere drapo sa kòm de boul zye m. Si m retire l sèke m pa p wè. M still fyè. Mwen fyè de ti mesye yo. Oh my God. M pa santi m te ka kite videyo a non. M pa santi m te ka kite l. Wè w ap wè malgre Ayiti pa genyen, m pa fache. M pa fache paske nou jwe. Pèdi pa vle di, pèdi pa genyen pa vle di pèdi pou sa. Pa genyen pa vle di pa konn jwe pou sa. Ok? Malgre yo pèdi m still kontan. E m ta renmen pou tout moun nèt kontan, pou yo fyè paske Ayisyen yo jwe. Mezanmi, Ayisyen jwe, nou jwe e nou retounen jwe ankò. Love you Ayiti, love you ti mesye yo. Oh my God, m renmen nou anpil. Placide, Nazon, oh my God, timoun yo jwe, yo jwe, yo jwe, ou konnen an, yo tèlman jwe, yo jwe twòp. M santi m, m santi m ta ale m bo ti mesye yo tout sou do zye yo. Nou jwe, nou jwe ti mesye. M renmen nou anpil. Pwochèn fwa lè n ap vini ankò pou nou motive plis toujou ke jan nou ye la epi pou nou vin chanpyon sou tout ti ekip k ap vin bat kò yo ok. Si nou ka ale nou kite vya nou kite Ajantin dèyè nou vini se ke nou kapab ok. Nou kapab se t ap yon plezi pou mwen pou m ta wè Brezil en. Brezil avèk Ayiti nan final. Bon sa pa rive fèt ou pa janm konnen sa k ta ka fèt. Ou pa janm konnen sa k te ka fèt. On lè nou gen pou n rive nan final. Nou mèt kwè m si nou vle, on lè n a di m te di nou sa, n ap wè si Ayiti p ap rive chanpyon on lè. N ap wè si Ayiti p ap chanpyon. Si nou wè l ka rive nan degre sa l ye a la, sèke on lè Ayiti ka chanpyon tou. Mwen k di nou sa. M pa santi m ka kite videyo a timoun. M pa santi m ka kite videyo a paske m kon, m te, m santi se yon lajwa k nan kè m la. Se yon lajwa k nan kè m la. Pèdi Ayiti pèdi. Pa genyen l pa genyen la, li pa fè m anyen. Ok, si l te genyen nou t ap toujou plis kontan toujou. Men, se yon lajwa k nan kè m la paske m sezi pou m wè, pou ap wè Ajantin ale, lòt gwo ekip ale, pou wè kiyès ki Ayiti, pou wè men Ayiti rive nan stad sa, ok, men Ayiti rive nan stad sa e li rive, li fè prèv de li. Ok li fè prèv yo pat sou fake yo jwe yo konsantre yo yo motive oh my God timoun yo jwe yo jwe m renmen timoun yo m renmen nou anpil love you timoun love you love you love you love you love you love you m renmen nou nou jwe nou konn sa fè a e nou te vin regle yon bagay nou pat vin ouvè dèyè nou sou tèren an nou byen jwe bye love you.